Bonjou, bonswa tout moun, endepandamman de lè e de kote w ap tande enfòmasyon sa RDJ Motivasyon Divès pote pou ou. Nou genyen kèk pwen nou pral devlope avèk ou, tankou Japon di li l ap bay peyi Dayiti bous detid. Prezidan Jovenel Moïse di gen gwo sanksyon k ap pran kont tout moun ki pa respekte masisi ak madivin nan peyi Dayiti. Dosye kowonaviris. Avan kite nou di w kòman ou kapab abòne ak chanèl la. W ap wè yon kote ki make subscribe. W ap touche subscribe, w ap prale sou pèsonalize. W ap touche pèsonalize, w ap wè yon ti klòch ki make tout, w ap mete l sou tout. Touswit, n ap rantre nan pwen yo. Japon di l ap bay Ayiti bous detid. MEXT, Ministè de Ledikasyon, de la Kilti, du Spò, de la Syans, de la Teknoloji du Japon anonse ke nan yon nòt li mete deyò jodi a, li fè konnen l ap bay Ayiti bous detid lan lane 2021 k ap rantre la. Alò, enfòmasyon yo deja plake sou sa w ap tande la. Ou gen posibilite pou wè yo byen klè e nèt. Dosye Masi Madi. Nan yon dekrè prezidan Jovenel mete deyò, ki pibliye nan jounal ofisyèl Le Moniteur nimewo 10, selon atik 362 a 363, nenpòt endividi ki ta atake yon moun pou oryantasyon seksyèl li, li gen pou l pran 1 an jiska 3 zan prizon. Oubyen yon moun ki ta atake yon moun swa pou yon andikap kèlkonk l ap pran menm kantite prizon sa tou e l ap gen pou l peye 50 a 75 mil goud. Sanzoubliye ke anbasad Kanada fè konnen tout moun dwe fyè de jan yo ye e l moute drapo l byen wo pou l pote sipò l avèk Masi Madi. Dosye kowonaviris. Jodi ki se 28 jen 2020 an, daprè l'OMS, deja gen 10 milyon moun ki enfekte nan mond lan e prè de 500 mil moun ki deja mouri nan kowonaviris. Nou pote pou ou 5 peyi ki plis touche nan mond lan. Tankou Itali deja gen 240 310 moun ki enfekte e li gen 34 738 moun ki mouri nan kowonaviris. Nou gen Wayòm Ini kòm dezyèm peyi ki genyen anviwon 311 151 moun ki enfekte nan kowonaviris e li gen. 43 550 moun ki mouri. Espany twazyèm peyi, li genyen deja 248 770 mil moun ki deja enfekte nan kowonaviris e 28 mil moun ki mouri. Bon, Etazini an menm, se tèt chaje. Etazini, nan dènye 24 è tan sa yo, li genyen anviwon 43 mil nouvo ka ki konfime e li genyen 2 510 281 moun ki enfekte e avèk 125 539 moun ki deja mouri pou peyi Brezil. Brezil gen anviwon 38 693 moun nan dènye 24 è tan sa yo la ki enfekte e li gen 1 274 9 774. Brezil genyen 1 milyon moun 274 974 ka pozitif avèk 55 974 moun ki deja mouri. Nou gen lòt peyi a ki se senkyèm peyi ki se Lafrans ki genyen 162 936 ka kowona ki konfime e 2 000, alò 29 778 moun ki deja mouri nan peyi Lafrans. Alò, se tout ti enfòmasyon sa yo nou te pote pou ou. Nou mande w pran san w pran tan w pou w kapab tande yo. Sanzoubliye, enfòmasyon sa yo nou pote pou ou a, se enfòmasyon ki konfime. Si toutfwa ou ta bezwen enfòmasyon sa yo, ou ka toujou tcheke nou epi n ap ba w tout sous ki ba nou yo. Malgre nou fè w konnen deja, sous kowona se OMS, epi pou kesyon bous detid la, nou di w ke se Japon e nou montre w deja tout enfòmasyon yo k ap pase la sou kesyon bous detid avèk tout nimewo telefòn yo. Sela ve di, ou gen posibilite pou gen tout enfòmasyon yo. Sur ce, anyen pa angaje RDJ Motivasyon Divès. Sanzoubliye, pa bliye ban m ti like la, pa bliye ban m ti kòmantè a. E ou menm ki poko abòne, abòne p ap fè w anyen. Abòne de preferans l ap fè byen. Poukisa? Paske chak moman ou abòne, m ap kontan. Ebyen, abòne pou w kapab nòmalman fè kè m kontan pou m ka kontinye pote enfòmasyon pou ou. Mezanmi, sa k ap pase nan peyi a nan kesyon kowonaviris sa, se tèt chaje, moun pa ka pale. Mwen, m toujou pote konsèy pou nou. Kisa m di nou? Moun ki te konn abitye priye, kontinye priye plis. E moun ki pa t konn priye deja, aprann a priye. Paske chak moman bagay yo sanble ap vin plis difisil, ap vin plis grav. E gon sèl enstans, gon sèl pèsòn ki kapab ede nou, yon sèl pèsonalite, li pa lòt, li rele le grand Dieu, le tout puissant. Se li menm sèlman. ki kapab ede nou nan sa k ap pase a la. Nou kapab wè yon kesyon de brin de sab. Alò m pa vin pale de li, men se pou m motive w. Se tout ti enfòmasyon sa yo nou te pote pou ou. Bye bye!